Ou tapman de pou fos, yo bon fos. Kounya la, ou touvel pa ase ou bezon lot bagay. Jopo vep kreon la di, ou jwen koko, kounya wapman de pou el. Pep Aisyen ge gwa reynyo ki fet ant konsey presidansyel e la primatur jakem te anonse ou aye. Se pa deti koze nou, pa pale. Efektivman, konsey prezidential mande ansam avek premier minis pou chanje divers minis nan gouvenman. Rale chezou mbra le eksplike ou ki sak soti. Pou de gag fet nan kanal irigasyon sou la rivye masak, moun pa ka eksplike ou. Sak deje ou pou gade. Se pou tete sa nou vini ansam avek divers videyo pou pemet ou kompran Jan proverb kreyo la di, l'ambisyon tou ye rat. E sa sou parwale sa map di ou bienvini, padan map evite ou gale chèz ou chita, fou kon zami e fò pa ou rentre la kayou se yon plezir. Nou pral ba ou tout tripotayi sa yo, nan bon ti mamit, se retire e se amite. Zami ou fou kon ki debake la kayou, pou yon lot edisyon spesyal. Me chèr kompatriot, jan ke mwen te anonse ou aye, gen yon reynyon ki gen pou fèt. E reynyon sa ki gen pou fèt la se ke, tout mesye konsey presidansyel yo, yo gen tan antonyo. Antonyo, yo pral bayga rikoni de chwa. Yo premye chwa, se pou li chwazi retire divers minis, sa nou te kapabre li remaniman ministeryen la. Yo lot kote, sil pa aksepte, se pou le ramase paket li demisyoni. Oh, nou konè, depil ri vè de nan reynyo anpe pa isye, yo jos dil remaniman ministeriyel, ok? Libral di, non, la fòm kontakte lot minisyon pou mande yo aviyo d'abor, paske moun pa m dirije pou kont mwen. On kompran? Yo ap di garikoni, non? Se mèt nan. Mèt nan pou degaje ou pou fè sa kò gen pou fè. E si tout fò al pa aksepte, se revoke la piye. yo ap tout di nou te get ap pran ou rezolusyon, ant le prezidant se retiri pi ou. Me kounya la, pabliye, gen troa prezidant vò lò ki an da konsey prezidansyen la. Ebyen, pou yo kapab toujou rete la, pou jwi de privilèj, freze se bien emè, yo akseptè pou yo siye, e lot prezidant yo tou, yo di yo ap kebe yo la, menm si nan yo sal, men yo menm yo ap federa blan pou kouvri yo, yo ap rete la. Nou kap ap di son ekip ban blok sou pa yi fraze se. Ebyen fraze se, bien eme, fok mwen di ou, renkont ant garikoni ansam avek konsey presidansyel la, li fet, e li fini zon inekaransenkyo depi nan mate yot ap diskite. Kesyon ki tenan san diskisyon an, se te remaniman ministeriyel. Et effectivement, conseiller présidentiel, demande Premier ministre la pour le changer ministre des Affaires étrangères, ministre intérieur, ministre justice, ministre finance. finances. Pour ne bien dire, le ministère régaliens un peu pas ici. Eh bien, selon information qui arrivent à nous, tout de suite après la réunion, c'est que... gari koni ta refize pou ke li pote chanjman nan tet ministe sa yo. An pil kesyon ap pose, ki sa ki pral pase nan jou kap vini yo la? Ki desisyon konsey presidansyel pral pran? Koman la primatiyo pral kampe? Eske neg yo ap mete diferansyo de kote? Lüt pou pou voyo ap di bon an krason kite sa, an pran Haiti nou metel devan, pou nou batay pou nou retire peyi ya nan sityasyon ke liye jounen joudi ya. Mè chèr kompatriyot, komprenn biyen sa map eksplike ou la. Jovenel Moïse te eksplike nou avan l'assasine. Transisyon nan peyi da Iti pagen lot rezilta. Se plis korupsyon. An rezume nou kapap di, transisyon egal ansam avek, pak de korupsyon paske se la tout kontra ma laksyon pase. Jounen jodi ya, mwen men map kle ansama avon ou, map kle ansama avek ou, mwen mta reme, mwen m vle pou garikoni demisyoni. Kle. Mwen m vle pou yo revoke garikoni si toutfwa li patavle demisyoni. Pase se konsey prezidansyen la ki te mette lo kle sou sa. e yo te voten. Me kon ya laf reze se bien eme, eske revoke gariko ni, remplase l pa yon lot, se sa ki pral fe situasyon an chanje, ma bdou non, li pap chanje. Sa ke fe mkajou li pap chanje, ge de rezon pou sa. Se pa paske m pesimis non, me se paske depi lem fet nan peyi da iti, mwen toujou jwen politisyen nou yo ap itilize yon sel fomil e yo toujou bay mèm rezilda. Anou pou ekzamp ki byen sep. Raple ou pou ki sa, ekip politisyen sa yo ki nan konsey prezidansyel jounen jodi ya, yo tap manifeste konti Jovenel Moïse. E mwen mèm pe pa isye, Lem ta ap gade model manifestasyon kap fet, sa kap pale nan radyo, 24 sou 24 nan zorey populasyon an, sa kap di nan tout baz, tout koto pase yo ap jwe domino, mte arive kompran, voye jovenel Moise ale, pa gen problem, ap gen yon ti lape pou yon ti kalten, tout moun ap rekomense ansama vek aktivite yo, men pa panse bagay la pral amelyore, ebyen, eh apre yon mwa, dwe mwa, trwa mwa, li pral zis fwa pi difisil. Paske mdek kita batay yo met ansam pou yo manje yon moun. Paske yo jis vle rentre nan l'Etat pou al fe ki sa se pou al deche pye. Leson gren moun kite la nou tapre lan mwe nou pa kapab avel. Kounya, e la ou vinde nef prezid dan chak ap batay pou satisfet tet yo ansam avek klan yo. Se lè sa pral gen grango, se lè sa pral gen mizè, se lè sa pral gen korupsyon, se lè sa pral gen gany pep aisyè, paske tout moun soaf son ponte bourè, son konkou volè kap fèd. Dezyem bagay mwen te di, oposisyon an ap koutan lè yo wè jovenel Moïse tombe. Yop volè an lè, paske tout sa ki te nan l'idé yo, Se akapare pou vwa pou deche pye peyi ya. Refleksyon sa yo freze se mwen eme mwen tap fe yo an 2020. Map kle ansan ma vwo. San 2020 mwen tap fe model refleksyon sa yo. E jounen jodi ya kat lan epita, kris boulit mwen. Se vwom pa bom moti, lidem pa bom moti, yo tombe da plon freze se. Sak fem te kapap fe mod refleksyon sa yo, Se par se ke, depi la m leve, m jwen son sel formil yo ap itilize. Formil la pe pa isye se ki sa. Jodi ya, nan l vote, deme si dieve nou manifeste, apre deme nou kraze, lot jou kap vinyan nou brise, apre sa nou voye ale, epi nou tombe nan tranzisyon. Mem bagay lak toujou fet freze se. Pa jom ganye, se rye ki regli. E sak fèm di nou yè, yeah, sistem nan toujou itilize yon sel gren fomil ki pou bali mèm rezil da. Mè jounen jò di apè pa isye son lot realite. E mbral ge chans eksplike ou sak fèm di ou son lot realite paske Aiti negyote konen avèk arive jovenel Moïse. Pa wal ke l tap pale, chanje vibe la nan men yo. Paske kama yo kon fel, a chak fwa yo fin gangsterize peyi, voye prezident ale, yo toujou jwenn yon fos etranje pou klin Haiti pou yo. En 2020, mte fe gre yon refleksyon sa toupe pa isyen. Le yo fin voye jovenel Moïse Ale, boujwa yo pral pi kontan. Yo pral exije opozisyon, renouvle tout kontra ki anule. Li dem pa trompim. Paske pou ki sa yo tap batay, frezi se, se akos Jovenel Moïse, koupe koutra malachion, yo te siyon saman vek l'Etat, kote yo te konekte yo tap, tete 24 sou 24 yo tap vorle ya, Jovenel dil pa posib. Ebyè kounya la, mounoutan dek inan oposisyon politik la, yo pral finanse yo, pou kraze, pou brize, pou fe de zon, jiska skè yo asasine prezident. Sim investi nan ou lopran pouvoar, fò satisfè bezwen, fò res siye kontra mnabam wè, fò mjwen kòb, e pa solman siye kontra. Prezident ki sot pase a te koupe ya nou, wap gen pou siye divers lot anko. E fre se sò bien emè, si yo prezident pase li fel pedi, yo kantite la jan, Ebyen, eh lout gouvenman kap vini, yo prale rekipere tout kom sa. An pran pa egzamp kesyon gaz la. Se sik negwik tap fe 42 milyon dola chak mwana gaz la, oui? paske peyi da iti pa mwa boule 42 milyon galon gaz. Ok? Jovenel mo yiste kontrolel. apre asasina jovenel, kombye fwa gaz la monte? Rapplon ki kalite manifestasyon ki te fet nan peyi da iti, akon jovenel Moïse te pren disposisyon pou mette nef goud sou gaz la. Peyi boule, peyi lok, peyi krasi. Apre asasina jovenel, ouvri bouch ou pe pa isye, dim ki kantite kob yo mette sou galon gaz. Galon gaz la augmente de 128% Pendant que Jovenel Moïse était là, où tu as pas acheté. Combien de cobs Il n'a pas trouvé 250 goûts Ok Il des gens qui ne comprennent pas quantité de cobs qui 250 goûts 100 dollars. 50 dollars ici, je vous bien expliqué. Il pas trouvé tout comme ça. C'est 45 dollars à l'évent, dans l'eau gaz là. Ok C'est comme ça li t'a coûté apre asasina Jovenel Moïse, jounen jodi yo bezwe 150 dola, 150 dola pou achete galon gaz, 750 goud, me chèr compatriot, e gede kote, freze se bien eme, se jiska 1000 goud ou bien 200 dola, ou ap achete galon gaz la, e jounen jodi Alvin pichè toujou, a koz, gang ki kontrole preske tout wout nasyonal yo, Lo tan de tre legaz lap pase, go kantite la ajan pou yo bay gang nan. Sa vin feke, lel rive nan pop anpo vese nan, priya vin varye, sou pase set bas gang. Ebyen, kantite kob lap von nan Port-au-Prince, se pa menm kantite kob sa lap von nan Semak. Kantite kob lap von nan Port-au-Prince, se pa menm kantite, kantite kob sa lap von nan Sud. Parce que pour le sortir, pour le traverser, pour rentrer dans le département sud, frère et bien-aimé, il passe divers postes péage Pour arriver dans le sud-est, tout le pral coûte plus toujours. Même si l'État lui il tel comme, mais il ne va jamais respecter. Parce que quand il y a tout, il y a sa un Comprenez bien Eh bien... Ne kite kon ap fe 42 milyon, apre asasina Jovenel Moïse pe pa isi, Ariel Henri Montegas la de fwa. Se 96 milyon dola ou yo vin ap fe non mwa, sou Jovenel, li te 42 milyon, ou pe pa isi, rappele ou, li te 42 milyon sou Jovenel. apre asasina prezident ou tap manifeste kont la vichè, kont le sekurite, gaz la vin augmente de 128%, e mye kounya la, neg 42 mil yo vin pase a 96 milyon dola. E pabliye, ansam de pospeyaj gang yo mette sou wout yo, pep aisyen, le yo remase kob, Se mèm nèk sa yo, mafya sa yo kap fè kop nan gaz. Pase l'Etat Haitien, pa do jovenel mo yiste la, li te pren kontrol gaz la. Depi plis pase 50 an, l'Etat pat gen kontrol kantite gaz ki rentre nan peya, fason nèk yo ap fè machè nouè. De fwa kon nge gaz nan pomp. Ou tè ne? Kon nge gaz nan pomp sil voup lè. Ou kon sa yo fè? Prezident pren de desisyon. Ki pa bon pou yo, qui n'est pas bon pour l'autre pareil, y'a l'autre secte. secteur. Yo y'a couru un selbri, y'a dit pas de gaz. Et puis manifestation a fait. Gaz la vimra, y'a yo créé, yon raté gaz artificiel. Rapidement, l'État ici, même pral aller dégager, courir chercher faire bateau vini pour venir gaz. Quand il y a là, les bateaux vini, pas de espace pour mettre gaz. Tout côté fout la gaz, pompe gain gaz. Quand il y a pas Chak jou bato sa fe rete bolan mea, leta Haitien ap peye kobbou li. Sil fe 30 jou bolan mea, yo fe 30 jou a yo ap peye. E ki eskap fe defisi leta Haitien? Chovnel Moïse dil pa ka nan tente kon sa, ebyen freze se biene me, imediatman yo arive ge kontrol gaz la, konya la sak pase. Kan ti te magouy neg yo te kon ap fè yo pa ka fè yo di neg sa, fok nou tou yel. Awi se kon sa bagay la fèt nan peyi da iti yo. Yo kreyon rate atifisyel, ge gaz pou yo fok kon pren bagen gaz. Ebi, bato vi nan sa magaz, jou ap pase, bato pa ka dechaje l pa ka retoun avèl. Fok pe ou pa ka papey nou. E me kounya la, ap se a nan moun da ki yesye, nan moun da lete Haitien. Fon ljwen l ajan pou la peye toutan, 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 jiska ske peyi ya debloke, gaz ki tenan popyo ven, e bi pou debarase batoa pou l ka ale pepe Haitien. Se kon sa negyo menen politik la nan peyi da Haiti, le ou senti prezident ap fon bagay ki pa bon bouyo. E nou selman sa tou,

Se ou menman kon ki peye de ekonomis djol bonke, ki vin nan radyo a televizyon kap, montre ou, koman rezèv bank sentral besè. Me fwa konese l'ajon sa o te pre, o ta l'achete gaz la. Ou dwe kob la depi 3 moun pa jamb peye? Et puis l'autre me ma, ma chaîne radio fait pas l'empile pour Mais garder comment réserve, banque centrale, baissée. C'est gros économiste, c'est chiffre, chiffre, chiff, pip, pip, million, million. Et, pas trop, vous voyez, oui. Depuis après l'assassinat de Jovenel Moïse, façon nous te est une on s'est ridé économiste. Qui met dans la télévision la radio, j'en vois encore, pas chan vois non. Y'a pas touché encore, je pas soupé, je pas vu une charabia an, encore. Yo pa vin ekspliko koman l'ajan fe ap monte, koman l'ajan fe ap desan. Yo pa vin ekspliko koman gaz la fe ap ra kon sa. Yo pa vin ekspliko koman fe l'ajan Amerike ap bese pi manje ap che kon sa. Tout moun pe pa se yo a zo yo nan boucho pe pa isye, ka le jo. Ebyen nan menm lan e sa fre se sa, gen lot refleksyon ke mt ap fe. E katriyam refleksyon se te ki sa ? imediatman prezident sa pa la, pabliye, gapil moun ki tap manifeste, gapil jen ki pral chèche wè komay wè ka lage pye yo, kite pe ya, jwen viza, etc. sa te nan manifestasyon, se konsa sa toujou fèd. Jodi an te nan manifestasyon, imediatman ekipman wè pou vwa, mwen dete de mta batay pou peyi, pou peyi, pou peyi konsa, se rete yo rete yo patande, mwen jenon bous, mwen jenon viza, mwen lage pye, mwen kite pe ya. An pil moun ou te de te nan manifestasyon, kraze, brize, laka yo, E pi rekompas nan, fransese bien eme, se fè yo jwen yon viza apre la batay e pi yo lage pie yo. E pi peyi da Haiti toujou rete, mem jan men se pa ton bagay serye ki tap regle, son mouman tap pase nan la ria. E fransese, kle ma kleansan ma vò, mte di, imediatman jo vnen el fin mouri, yop degaje yo, fon eleksyon bou yi vide pou kapab rejenere tet yo. Men malerezman, a pati de 2021, bagay yo prale chanje. Bagay yo telman chanje pe pa isye, jodi am vinrive map kompran, leg sa yo ki la la difisil e imposib pou fe eleksyon. E si yo tarive fel, 7 fevriye 2026, mwen wè goun prezident kap pason echap de la doat ver la goch, Ok, papayisyen? Ka prete seman devan juj pou di li se prezident Haiti, li pral dirije peyi ya pou kantite tan ki nan konstitisyen kom etan donen nou pou oh, konen koman sa pral fet, paske go kesyon referandom fo l fet, fo peyi ya go lot konstitisyen nou kle sou sa. Ok? Mwen menm, si mwen sa fet, map di mesye yo padon. Map metan genou mwande yo ekskuse pou sa mde diya. Men, jiska prezan, map suiv. Men, freze so, bien eme, nan epak nou tap fè refleksyon sa yo, map kle ansan makou, mwen te di, sak pral pase nan peyi da iti, se, an tranzisyon manche long. E jovenel Moïse te di, se denye tranzisyon kap fèt nan peyi ya. Li te di denye tranzisyon, freze so, bien eme, li gen plusye sens. Ki te m'ekspliko. Pabliye, a chak fwa Yon prezidant elu fin monte, nek yo aranje yo, yo senti prezidant fe trwop tan, fè yo getan jwen yon tranzisyon, yo pa kakenbe. Lang yo getan trenate, yo pa chache travay pou yo fè, se nan l'Etat pou yo vole, yo di fok prezidant sa ale, pou nou kapap jwen yon tranzisyon pou nou vole. Jovenel Moïse, se te entreprene. Gon fason pou biznis ou avanse, gen de diskou pou genye. Gon Go fwa sou pou aranjou, pou kapap fe biznis ou an pou kontre kare lot la. Jovenel Moïse m kapap di, pi gro manifestasyon nan jenerasyon pam nan, se li konel nan peyi da iti. M ap kle ansan ma vò. Mèche akou patriyot, chak sa neg yo vi nansan ma klip ou jete jovenel, Misye jwen de mwayen le soti tet li. E jiska ske, negyo pral rive nou kafuyo di ket, misye pap tombe s'assasine pou n'assasine. E evalye a bon plan santi pou pou, a liye don kato, a liye kidnapè André Michel nen el kasi. Apre asasine a Jovenel Moïse, misye ki soti nan menm departement ak Jovenel. Libral eksplike sa, Ne gyo vinansama vek peyi lok. Si jo vnen l pa tombe jodi, l ap tombe demen. Si l pa tombe demen, l ap tombe apre demen, yop kontinye peze. Et tak yop peze meche akou patriyot, yop cheche renfose. Pa blye, si mte ba wakout dan, mwa wap fe rezistans, map met plis fos. Wap reziste, map met plis fos. Wap reziste toujou, map met plis fos. Tout an tan Jovenel a pase tan la preziste ansanman vek mesye yo, paske se vre, padan ane 86 pou rive 2016-2017, Jovenel Moïse pat nan palman, non selman sa toul pat minis, men kan men, li fet nan peryode, du vali ete la. Ou kompren? Li fet nan peryode, du vali ete la. Donk nan san sa, la psuiv politik nan peyi da iti, Les prévauts présidents qu'on connaît, les aristide pour premier coup d'état qu'on les prend pour deuxième coup d'état qu'on ça veut dire les suivent politiciens yo, les mes chers compatriotes. Eh bien lui-même dit, pas de monde qui a fait continué à avancer. Et tout autant Monsieur a fait résistance, c'est tout autant opposition à un pire violent et Jovenel Moïse. Li mèm li te di negyon, si se sou fiel mè pou n'passe pou reform nan fèt la p'fèt, si se krasè nap krasè peyi anou mè tou krasè lè sou mwen, gè de kote mri vè m'bap fè bak, gon koulev sè tèt kap sou se peyi, ne kap touche 12 milyon chak mwa, nan blaka ou plus li mè te direk tè edè ach li, 8 milyon fè, 20 milyon chak mwa, li di bagay kon sa pa ka kontinye fèt. Ne ki si yon kontran ansem anvek l'Etat pou fe wout, ge kote se 1.5 milyon dola, ge kote se 3 milyon dola pe pa isye pou fe kilomet wout nan peyi da iti. Etan diske la an Republik Dominiken, kap avanse a gran pa, konbye kom kilomet wout fet, li pa depase 200 mil dola Ameriken nan peyi da iti. Tande, konbye kom li fet wout wi? 1.5 milyon dola pou yo kilomet wout. Loi ap met nan wout sa? Diyaman yop met lade, pa lave mpe pa isye. Emorod yop met a ter, ala trakab ou lavi kaite. Ebyen, sa yo freze sebyen eme, le wata ke entere moun yo, yop manjon yo pap ki to pase. Jovenel Moïse ap eksli ke lelfik prezident. Plis pase 200 materyel lou leta nan tout dis departement peyi ya. Ils ont fait partie de compagnies privées. Les gens venaient là regarder comment ils ont fait acheter le matériel. Et demandaient pour retourner tout, frères et soeur bien-aimés. Dans l'espace de semaines, ils ont porté le matériel. Ils nous commencé. Ils ont acheté du caoutchouc. Le caoutchouc plus de 1 million de dollars pour le mettre en bas matériel. sac tel là déjà. Ils ont pris les, les compagnie privées. Haiti pou Haiti ap mache ya se pa leta nou ki suppose ap travay se yo menm ki suppose ge kes leta nan men yo se yo menm ki suppose ge materyel leta nan men yo pou ap bay populasyon an sevis pou populasyon an ap peye yo pou yo ap fe wout ak materyel leta nan kompa yi prive yo pandan yo ge kontra ak leta kompran m konplo awi kompran m koripsyon an ap pe payisyen Mwen volè materyèl l'Etat, mwen fè kompa yi brivé mwen, apre sa mbezwe sinye kontra ak mèm l'Etat sa ankon. Mèm jansama vek yuri. Poul palo de prodüksyon nasyonal la, se pa moun la tibonit, non? Ki pou plante? Ki ge aksè ansama vek teyo pou yo ale kote yon vle nan moun mwen yon vle ou pou yo fek kantite di yuri yon vle, non? Non. Se li mèm selman pou a prodü, pou lre le tek li prodüksyon nasyonal. Mais il faut que les gens qui ont un bon goût soient en bon goût. Il faut mettre quatre colis pour qu'ils ne puissent pas planter la terre. Des colis apparaissent ensemble avec 15-15, 6 petites poulettes pour les pions, des régime bananes pour que les gens département continuent à prendre comme bon dieu. Et tandis que chaque citoyen dans département est capable de gagner 10 fois sa la pote. N'ignore pas l'eau de changement. C'est lui-même qui a besoin changer pour qu'il ait toujours été bon dieu. Pour l'autre, mais pas bataille, pour condition la vie, chaque haïtien amélioré. L'autre, la tête de bonne nouvelle. Qui eslap la, est ce qui Tout autant de l'avocat c'est pour satisfaire satisfait besoin ensemble avec la famille, mais ce pas pour défendre ce qui populaire, ce qui est mal. Yo. L'autre là, la, c'est la bataille pour peuple, c'est pour qu'il soit capable de rentrer dans la transition dans nos boîtes, l'État, pour voler pour le satisfaire. Et immédiatement, les li satisfaire, li, depuis que les gens ont manifesté, ils li senti wap anmerdel, la bal nan moun dou, pou en le la balle dans monde pour l'éliminer. Que les frères et sœurs bien-aimés comprennent ce là je y a toujours pays d'Haïti changé pour pays mais pour pays là, Se pa pou tout aisyen si ki le, li bezwen bel selman pou li. Me se pa pou tout aisyen. La pale de chanjman chanjman, li vle rentre nan l'Etat pou la l'vole, pou la l'depanse kob la dan l'eroteur de Petionville. Me se pa pou moun ki nan la saline, kapap soti, lel vle, nan mouman vle, geyon bel e chamkay pou l'domi, pou l'pap viv menm kota koshon ankon. Se pa sa la preflechi, me se mezi pou li menm la lez. immédiatement à l'aise, depuis ces moun ils ont pris plein payeurs, pays, ont si pris des c'est là, c'est balle pour le foutu. Même je vous le dis, l'insécurité a vu plus, ok, il y a plus grand goût avec la richesse, et puis les gens ont arrangé, pendant qu'ils ont fait litige pour pouvoir, ils ont mis, ils ont épé Damoclès qui s'est décrété état d'urgence, ok, état d'urgence, ils ont tout nos épé Damoclès sous tête population, ils n'ont pas manifester. sa ve di mre malèze, mè m alèz ki teme lèman sa m avò. Wap vin deranje m nan alèzman, wap vin manifeste, map foutou gaz nan deyon, map tiro, map elimino, map lage gang deyon, pasko supose rete nan trou la, pou m wripe, ki teme batay pou pouvoa. Se pan yè yò ap regle pou yò. Kopran biye, frezi, se bie nimi. Donk, pou nou avose, ebyen koun ya la, reso ki fèm di ou, li difisil pou neg yo chanje, pep aisyen, Li difisil pou eleksyon fèt, raple ou yo te met ansam pou touye prezident, yon kon lot. E tout an tan, Jovenel Moïse tap fè rezistans, se tout an tan, neg yo tap miltiplye mouvman yo, paske ou soti nan kesyon Petro Karibè, wal toube nan manifestasyon Machelon, kesyon gaz, Soti nan kesyon gaz, waltan ben nan kesyon masak la salin, tout sa freze se, se bieneme se pou arrive, retire Jovenel Moïse nan tet pe ya, Jovenel Moïse ap fe rezistans piret doujou. Yo di ket, misye gélé, pap desan. Anvan la mokite la polis, fantom 609 pral kreye pou bay de zon. Me rapole ou koman fantom 609 la te komanse? Se ton kesyon de SPNH. Sindikat an dan la polis, kap manifeste, la polis deyo yo ap manifeste, tikat, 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 okey, yo aranje yo yo bayo tikat. Nou pa ge kay, nou pa ge kay, nou pa ge kay, jovenel Moïse, ansanm avèk res gouvenman, aranjel, fe apel dof, etsetera, yo vini ansanm avèk projek konstrutisyon kay pou polisye yo. Bom nouvel konstruksyon sa, baz de ge ta fet la. Palavem. Ebi, fraze sa, so, bien eme, negyo ge ta kopren kondisyon la vi, polisi yo prale chanje, ge de kote yo pa pretan ko pou yon an korupsyon. Ebi, yon nan gro-gro enjenya ki te soti nan peyi Kanada, tout la set jouni ap fel desen nan ba la vil nan kesyon BRH, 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 yo set o pli yo balon lo katouche Yo vide bal sou misye soti nan prit cheve riven nan tet zantey. Yo krible misye mba katous yo tou yel.